Jeff Beat. This dance is taking a hold of me for sure, baby girl. Videyo sa sponsorize pa Shein. Nou tout konnen Shein se sponsor ofisyèl Fine Family Squad, an patikilye mwen, ok. Shein te mande m chwazi kèk rad, but fwa sa se te pou gason, e m te chwazi pou mwen. Tout sa m pral gen pou m montre w la. Depi w renmen yo, all the link will be down below. Pa bliye itilize kòd ou wè k ap pase nan ekran or al nan deskripsyon, w ap jwenn kòd la epengle nan deskripsyon, ok. Sa se website Shein nan, pa gen sa w bezwen sou Shein ou p ap jwenn li ki gen rapò a beauty, sport, home, peu importe sa l ye an, just tape l nan barre de recherche lan epi w ap jwenn li. And kwalite rad Shein yo vrèman bon, highly recommended. Jiska prezan m poko janm desi depi m ap travay a Shein. So, m pral montre nou sa m te chwazi pou Ayen, paske kanpay sa yo te gen, se pou gason l te ye, se sa k fè se pou Ayen m chwazi. Ok, so let's get into it. Premye sa m ap gen m montre nou se sèt mayo sa. Nou tout konnen lè m ap pran rad nan Shein, m toujou pran sèt 3, sèt 4. Lè konsa ou end up gen plis rad, ou konprann? So sa se yon sèt mayo 3. Ok, li vin nan diferan koulè. Li vin nan ble, blan, vè. Ok, kalite an vrèman bon. Sa se size small. Ok, jan w wè l sou Ayen nan, byen chita sou li. Gen lòt koulè, men men koulè sa m te pran. So, just al pran l nan deskripsyon an, pa bliye itilize kòd ou wè k ap pase nan ekran. So, mayo sa m pa gen kote m lage l, vè lan, size small, li pa swa, m just pa monte avè l, m bliye l anba. Si jan w wè l sou Ayen nan, byen chita, just go ahead and get yours right now. So, lòt sa m ap montre nou se shirt zebra sa, parèy sa n sot wè talè an ki se vè lan, ok? Se menm nan, but sa se yon lòt koulè, ok? Konnen koulè sa alamòd, so sa fè m pran l pou Ayen. Sa se yon size small, ok? Tisi an vrèman de bon kalite, li pa swa, ok? Koton. And jan w wè l sou website la, konsa l ap vin jwenn ou, and jan w wè l byen chita sou Ayen nan tou. Pa gen dout, pa gen à sortir de là, and li vrèman elastik, so the link will be down below, pa bliye itilize kòd ou wè k ap pase nan ekran. So, lòt m ap montre nou se pantalon sa, ok? Pantalon jeans ble, size 34 ki se medium, ok? Jan w wè l sou website la, and li gen pòch sou kote, and details ti pye, ok? Jan w wè l sou Ayen nan byen chita, byen, byen nice, ok? Just al pran pa w lan kounye an, m garanti w p ap regrèt, ok? So, depi nou wè yon ble, sa se nwè la, ok? Sa se nwè la, menm bagay, pòch sou kote, ti pye, details, size 34 ki se medium, ok? Jan w wè l sou Ayen nan, konsa l ap vin jwenn ou, ok? Gen lòt koulè, men men de sa yo m te pran ble nwè, ok? So, just go ahead and get yours right now in the description down below, ok? Lòt m ap montre nou se yon sweater, yon sweater, yon mayo an sweater, ok? So, m te renmen koulè an, te hit, se sa k fè m pran l pou Ayen. Jan w wè l sou website la, konsa l ap vin jwenn ou, and li pa swa, se just, se yon bagay ki fèt an kwochè, ok? So, jan w wè l sou Ayen nan, byen chita, byen bòzò, size small. So, yeah, link down below, just go ahead and get yours right now. Ok? So, lòt, m te tèlman renmen stil mayo sa, m te pran krèm e vè. Ou sa vrèman nice, vrèman bèl. It's giving, ok? Size small. Kwochè ankò, ok? Tisi kwochè. Jan w wè l sou website la, konsa l ap vin jwenn ou. Gen lòt koulè, men men koulè vè la m te pran, and jan w wè l sou Ayen nan, byen chita, ok? Byen bòzò, ok? So, yeah, link down below, and pa bliye itilize kòd ou k ap pase nan ekran. Alright, so, lòt m ap montre nou se pantalon blan sa, ou ka mete l plizyè fason. Ou ka fè teni desan avè l, ok, ou ka fè teni de vil avè l, and ou ka fè teni dekontrakte avè l, sa pral depann jan stil li a, ok? Sa se yon 34 la ki se yon medium, li vin ak kòd, and tisi an, high, bon kalite, ok? Pa gen dout, ok? And li gen the details, li gen elastik nan senti, ok? So, yes, jan w wè l sou Ayen nan, byen chita, byen bòzò. Gen lòt koulè, but m te pran blan. Oh yeah! Lòt m ap montre nou, se konplè sa, konplè sa m fè erè ladan. M te sipoze pran size X small, medium m pran. An pansan ke ou konnen l chemiz, nou wè jan l byen chita sou mannequin an, e konsa m te vle l byen chita sou Ayen. But m fè erè nan size la, m pran medium, m vle l twò sere Ayen, men pito m te pran small. Ayen pa met medium ankò, se small. Erè sa m fè nan konplè sa, ki fè m pa twò renmen jan l ye sou Ayen nan, but l a fè afè l. Ok? So, ou menm, si w size medium, pran small. Si w size large, pran medium. Size X large, pran large. Size small, pran X small. Pou w pa fè menm erè fatal sa avè l. Ok, so link down below, tisi yo bon kalite, se sèl. Let's go ahead and get yours right now in the description. Last one se yon vest. Vest la byen chita sou Ayen. W ap di e sou li yo te taye l. Bèl vest sou Shein. Ou pa bezwen al achte vest byen chè. M te pran koulè vè sa, vè sa poppin, ok? Vest de bon kalite. 100 sur 100. Jan w wè l sou website la, wè. Gen lòt koulè men men koulè sa m te pran, ok? So yeah, jan w ap gade l sou Ayen nan byen chita. E tankou e sou li yo te taye l. Ok? Go ahead and get yours right down in the description. Gen lòt koulè. Ok, se te tout sa m te pran nan Shein. Pa gen sa w bezwen sou Shein, ou p ap jwenn li. Tout sa m sot montre w la, depi w renmen l, yo nan gou, ou ta vle gen youn konsa oubyen ou ta bezwen pran lòt. Just ale nan description an, klike sou link lan, epi al pran sa k fè w plezi. So, pa bliye itilize kòd ou wè k ap pase nan ekran, and tout sa m sot montre yo, link lan anba nan description, ok? So, yeah. Sa k di, sa k fèt, sa k cho, sa k fèt guys, zanmi pa w se Paul and jodi a m pote yon bèl ti vlog pou nou, ok? Avan nou wè tout sa k ap nan vlog la, nou konnen se toujou yon onè, se toujou yon plezi, mèsi nan chak grenn an patikilye ki pran le swen, ki pran le tan pou abòne a chanèl la, ki pran le swen, ki pran le tan pou lage yon kòmantè, ki pran le swen, ki pran le tan pou like, and ki pran le swen, ki pran le tan pou share. Byenveni a ki fèk abòne, byenveni ankò a ki toujou la avèk nou. Mèsi pou nou chak grenn an patikilye. So, jodi an, samdi 5 avril, ok, jodi an la, m apèn sot travay maten an la, nou ka wè pa tout inifòm mwen. Epi, m di, ban m pote yon ti vlog pou nou, paske m gen anpil aktivite k ap pase nan vlog la jodi an. So, m di ban m pran nou. Premyèman, fè makèt, paske m pral fè yon manje la, jodi an m pral fè yon ti diri blan sòs pwa, sòs vyann. Epi, Ayen mennen Gigi nan jimnastik, paske Gigi gen jimnastik le samdi. Epi, men menm, m di ban m tou ret a inifòm mwen, m al fè makèt la, m al retire rad sou mwen twòp tan. Pou m gentan vini, pou m fè manje a, pou m fè yon ti repoze, paske pita nou pral nan yon ti birthday party. Epi jodi an, ankò m kwè Ayen gen pou l fè, pou l ranje machin yo, paske kawotchou machin yo merite chanje. Kawotchou yo la, tou nèf. Epi nan fen videyo an, petèt, si m sonje, m toujou bliye, se lè m te al fè cheve m, m te sot fè cheve a 1 è di maten, ebyen m te fè aksidan pandan m ap kondi, dòmi pran m sou volan. I mean, m pa fè gwo aksidan non, but e Bondye. Si Bondye pa t reveye m. So, rete branche pou m ka eksplike nou plis detay. M tèlman sezi, lè sa avèk machin Ayen nan m te ale. Si se a machin mwen m te, aksidan sa pa t ap fèt. Paske machin mwen, lè w ap kondi machin mwen, menm si, kòmsi w ap kite liy lan, si l wè w pa pote atansyon, li dirije l pou ou. E sa sèlman mwen renmen nan Tesla. Anyways, abòne, pataje. So, ann al fè makèt avè m, epi lè m sot fè makèt, m ap pran nou. So mes amours, fin fè makèt, m pa al achte anpil bagay. M achte bagay m konnen m ap bezwen pou jodi a. Kokoye, bezwen lay pa w, m achte sa m gen bezwen. Lè pou m fè gwo makèt, m fè gwo makèt. So, kounye a la, m pral achte yon bagay pou Ayen pou l bwè, paske Ayen malad, Ayen gon dyare san rete. M pa konn sa k ba l dyare sa. So, m pral gade si m jwenn yon bagay tankou sewòm pou li nan famasi an. Epi apre, m al lakay mwen. Ok? So, yeah. Period, boo. M pa konn kot grenn bouton sa soti nan figi m nan non, mesye. Whatever. E. sa m wè, granmoun, e li yo te rekòmande l pou l pran. Nou konnen lè timoun gen dyare, yo itilize Pedialyte, granmoun itilize electrolyte solution. Lè w gen diarrhea, lè w gen dyare. Ok, so, m pa t konnen sa. Men pou timoun te toujou konnen. So, ann al peye l epi m al lakay mwen. Have your extra care card. Please scan it now. Place your scan coupon now. Please remember to take your receipt. Thank you for shopping at CVS. Apa l ap fè snow, e te di t ap gen snow jodi a. E sa yo rele peyi a ton peyi trèt wi. Peyi a trèt menm jan a seri de moun ki konn ap fè vye kòmantè. Peyi sa trèt menm jan a seri de moun ki konn ap fè vye kòmantè anba videyo m yo. Peyi a trèt menm jan avèk nou. Sèl sa m pa ka reponn. M pa ka reponn peyi a, but m pa pè pa reponn nou. Antouka. Wouyy, antouka, ann al lakay tande. M fin fè tout ti acha m pral rive m met pwa m bouyi. Paske n konnen pwa bèy bagay ki pran tan pou bouyi. Gade m pa achte, m achte pwa, m achte pwa. So, ann ale, let's get it, let's go. M rive, m al kouri mete pwa m nan dife. Ok, apre sa m a retire rad sou mwen. Sa se pwa, se bagay ki pran tan pou kwit. Ok, so m al kouri met pwa m nan dife epi m ap pran nou talè. So guys, mwen retire a esplike. M gentan met pwa, pwa bouyi, ok. M fè sòs pwa kounye a m pral fè ti vyann nan chè wi. E pa ti chè non, depi lè nèg sa monte sou pouvwa bagay yo tèt nèg ou tande bagay te pral bese. Vè kèlè? Anyways, ti vyann sa byen chè, ti grabday. Kòm se pou nou 4, se pou. Anyways, m pral netwaye vyann sa la, mete l bouyi, apre sa m fè diri blan m, blende pwa m epi baton dan la klas. Ok? So, on CDL. Guys, the boss is malad, the boss is back. The boss is gen dyare. The boss ap fini, the boss ap fini a yon dyare men. Yon dyare ap fini a the boss. Malad, malad la men. M t al travay, m oblije kite travay mwen. Tèlman m pa t santi m byen non men. Al bwè bagay la non, al bwè bagay la cheri. Sa la, sa ye la. Sewòm nan. Oh. Yo di sa electrolyte. Sa yon patnè m nan travay la ki di m achte sa. E Pedialyte m konnen pou timoun. E menm jan a pa timoun nan wi. Achte sa. Sa jis pou yon lòt. M pale avè nou guys nan jimnastik la paske lè m al lòt bò a m pa ka rekòde tèlman. Ou konnen yon bann timoun. M pa la pou rekòde kote ki gen timoun. Ou konprann? Espesyalman timoun. Ou konprann? So, you know, so sa m pral avè nou, m te bon, m apèn antre la a. Anyways, m pral sòti avè nou mwen menm, talè konsa paske m pral fè cheve, apre sa, m pral ranje machin nan. Alò, fò gen 2 kamera. Se vre. M pral ranje machin nan, se, m pa konn si Fayen di nou sa. Nou gen de kamera, n pa itilize. M pa konn si Fayen di nou sa, guys, Fayen fè aksidan a machin mwen. M te di sa. Di sa deja? M di sa, m te di nan fen n ap ba yo plis detay. Yeah, m a montre nou guys machin nan, kòman machin nan ye. Fayen kraze li. M pral fè l ranje l ak kòb li. Mete nan kò w brase. Kòman m bwè l la? Lage l nan bouch? Pran yon bagay, pran yon grido. Oh, oh. Santi bon. An wi sèl ou k ap bwè l. So, vyann mwen ap bouyi, pwa m ap bouyi. Kounye a m ap tann yo fin bouyi la. M benyen pwa fini la, m blende l paske m grangou kou chen la. E men fini m al kouche. Paske m poko dòmi, m sot travay la m poko dòmi. E pita, pita m pral nan fèt. Ayen pral soti ak kamera, l pral ranje machin nan. Ok. Ranje kawotchou yo, met kawotchou yo. Epi depi kawotchou a bon la Kanada tèt dwat. E sa k fè m potko janm al Kanada wi guys. Kawotchou machin Ayen pa t bon. So fò l te chanje kawotchou avan n pran wout long sa. So nou pral Kanada la trè byento. Petèt lòt wikenn si Dye ve, Kanada tèt dwat. Ok? So si gen moun ki vle al avè m ann ale. Wouyy! Si gen moun ki vle al Kanada avè m ann ale, m ap pase pran nou. Jan n di n anvi wè mange la, m ap pase pran nou pou n al wè mange. Tande! Antouka, m ap pran nou lè m pral bouyi pwa, lè m pral fè ti. E pa montre nou kòman m fè manje non. M jis ap, kòm m ap vlog, etan done sa nan vlog la, m ban nou yon ti apèsi. Men se pa cooking with Fhaen m ap fè la, ok? So yeah. Few moments later. So pwa m gentan bon, men m pa moun ki renmen kite grenn pwa. E yon sòs pwa m remèt hen. Yon ti sòs pwa epè ak tout ti krèm bò kote l. Haen renmen krèm. M prèske fini la. Manje m ap prè a midi oubyen inè. Nou wè jan la clean? Fanm okay ki la. Fanm okay renmen fè bagay kote fè manje kote clean, fè bagay kote clean. Dlo diri m gentan ap bouyi. So, lè manje a fini nèt, na wè. Ok, so, si w ap enjoy ti vlog sa so far, like. Like videyo an, like pou YouTube ka rekòmande l, pou n ka ankouraje m pote plis vlog pou nou. Ok, nou konn Haen sansib pou like la sa. So, manje a prè tande. Nou wè ti diri a byen grennen. Byen gou. Gentan etenn tout limyè so e manje ti bebe. M pral ba bebe manje. Vant mwen plen. Kounye a m pral dòmi. Pita, m ap pran nou. 2 hours later. So guys, sa se aprè konbyen èdtan m te fè yon ti dòmi. Tou ti kabicha. M konnen fèt la a 5 è menm 6 è. Nou poko kite. Yeah guys, so, nou serye pou nou kanpe. M pral kanpe al achte yon fèzi koudou pou m met nan zong mwen. Epi m pral achte kado, ou konnen lè w pral nan fèt wè ka ala de moun. Epi, m pa konnen si se jodi a m ap achte car seat la pou bebe. Anyway, so n ap pran nou back. Sa m vin achte kado, but m bezwen yon krezi klou pou m kole yon zong nan men m. Kot krezi klou yo? Genlè pa gen. La pa fasil genyen non. Doktè mande m pou m ralanti sou tout sa k twò dous oh. Mwen mande ak ki kè m pral kapab ralanti sou ou yeah. M vle lemond antye moun k ap tande m konnen w s on sous oh. K ap koule myèl. So mes amours, m pa t di w fèt ayisyen pa konn alè, se ayisyen p ap vin alè. On fèt a 5 è. 5 è pako gon moun ki vin nan fèt la. Anvan m te kite m te oblije tèks zanmi m nan mande si fèt la kòmanse m vini. Kounye a l di m poko gon moun ki vini. Lè gen moun vini, lè fèt pral kòmanse l ap ekri m la di m vini. So, kounye a la, kounye a m pral achte car seat la pou bebe. Pandan m gen tan an. Nou pale m twòp pou bagay sa. So, jodi a m pran inisyativ la pou m achte car seat la pou baby 4G. Ok? So, yeah. Ann al gade pri. E pral depan de pri yo tou, wi. Huh. E pral depan de pri yo. M ap achte. Hey. Se ou m vle. Nobody else can do the things you do, baby. Se ou se ki fèt konsa. Sa vann 45 dola, e se li m wè ki pi ba pri, e li m vle pran, timoun nan grandi, l ap grandi, l pa pral itilize l. So, m pa jwenn li nan bwat, m jwenn li nan sachè, e m jwenn li degrennen, m pa konn si l manke, si l pa manke. So, m pral lè mwen jwenn nan front desk la, m pral mande kanmenm, ok? Epi, ya, m bliye pran kat mwen, fò m peye kat mwen nan machin nan, m pral voye Gigi al. Now. Go fast now. W ap fè m fè aksidan yo, tifi. Car seat la ap monte. On car seat malere, malerèz. Timoun nan e grandi l ap grandi. Kounye a lòt pri yo m jwenn nan e 160 dola, 100 konbyen dola. E ti bebe e grandi l ap grandi. E Gigi te gen youn mouri kite wi, se kòve m pa t ka jwenn pou li. Ou k fè m de jete. M kwè l jete. M pa sonje non. Antouka, ban m goute mwen. Isi. So. Ah, li pa menm bon menm. Gen lè gen yon pyès ki manke. Antouka. Right now. On va couper le gâteau. Se ane a lè nou yo, bòn jounen ke tout moun. 2 hours later. So guys, nou rive lakay. Ki lè li ye la? Li 11h30. Ok? Jodi a 5. So, m tou met pijama sou fi sa. Pase l gen dòmi, chanje l, ba l lèt pou l al dodo. Pa vre manman? It's bedtime, bwè lèt pou al dòmi. Pa vre? Hein? Men. Bwè pou al dòmi. Tande? It's bedtime. Bwè te nan bouch pou al dòmi. Ou tande? Yeah. So, yeah. Gigi gentan ap met pijama sou li. Tout moun ap retire rad sou yo, men m pral retire rad sou mwen, m al lage vye kò a. Vye kò a tchoule. So mes amours, sa ye nan demen dimanch lan. Ok, nou pran vlog lan. So m ap ba bebe diri sòs pwa m te fè a. Ok, so l ap byen manje, byen pase. Gigi gentan manje, Ayane gentan manje, tout moun gentan manje. Pa mind tèt mwen non. Bebe ap manje, ouvè bouch. Ah. L ap byen pase. So, yeah. Nenpòt sa k fèt ankò nan vlog la, n ap wè. M te jis di ban m pran nou pou m di nou good morning. Epi m gen m reponn nou. Gon moun ki di, oh Fhaen, ti pijama sa la lontan. E lè TikTok Shop fèk vini. E se TikTok Shop ki te voye l mwen gratis pou m fè videyo. E m chaje koulè ladan. M ap montre nou soon. M gen bout ladan, m gen long ladan, m gen tou nèf. Men ou konn Ayisyen. Ti sa w genyen, ou toujou ap mete. Menm jan nou chak gon ti soutyen nwa, nou chaje soutyen nan tiwa nou, men gon grenn ti soutyen nwa. Nou toujou kole ladan. E menm jan pou ti pijama sa. Ayisyen. Ayisyen p ap pa siveye w. Valè bagay ki nan videyo a, e sa w t ap veye. Hein? E sa w t ap veye ti pijama sa k la lontan? Fine. Wow. But you won't. Hi. Hi. I don't think, why should I? Why should I? Why aren't you even walking? Where's your bunny? Ou kòman w fè bouch ou laj konsa? Ou kòman w fè bouch ou laj konsa? Nève.